pwofite pou m salye pèp ayisyen an ki te reponn an mas nan konvokasyon ke sou leadership mesye Kanapevè yo pou 16 la. E pèp la te reponn, pèp la te prè pou chanjman an te fèt. Malerezman, chanjman an pa rive fèt jou sa a, men se toujou yon bon bagay, trè pozitif. E m vle salye kòmandan Samuel ak ekip li. M vle salye tout moun Kanapevè, tout moun Juvena, e Petyonvil, Dèlma 95, tout Ayisyen ki te kanpe nan jou sa a pou te wè kòman pou yo te kab kraze sistèm sa a. E li fasil pou moun kritike. Li fasil pou moun chita devan televizyon lakay li pou y ap voye monte. Li fasil pou yo kanpe otou de yon vè wiski pou y ap di men sa k pou ta fèt, men sa k pa t dwe fèt. Men sepandan, youn pa vle pran responsablite pou yo met tèt yo tou devan e vin batay pou pèp ayisyen an. Mwen li avèk anpil atansyon nòt mesye Raoul Denis, se sa? Wi, Raoul Denis Junior. Raoul Denis Junior. M panse ke se yon bon bagay. Se yon bon bagay paske ou santi ralbòl la, ou santi ke mesye a fatige. E se konsa tout pèp ayisyen an santi l. Mwen sèl sa mwen menm m ap mande mesye Raoul Junior, m ap di nou bezwen l, revolisyon an bezwen l, peyi a bezwen l, men pou l vin fè pati vrèman vre a yon batay reyèl pou chanje peyi a. Sinon l ap fasil pou nèg ekri. Paske fèy kaye a p ap bay okenn rezistans. Ou ka ekri sa w vle. Fèy kaye a p ap bay rezistans, plim ou nan men w, ekri sa w vle. Men sepandan, si li menm li te kab eseye konsyantize ekip pa l, sektè kote l ap evolye, moun ki bò kote l, pou yo konprann ke se ansanm, pou nou tout met tèt nou ansanm, pou nou mete Ayiti nan twou ke l ye a la. Tèl fòm ap Alò, ou wè misye, alò misye trete w de lidè, ou la senatè? Misye trete w de lidè 5G rezo sosyo. Pardon? Li trete w de lidè 5G rezo sosyal. Bon, yo gen dwa trete m, yo gen dwa di sa yo vle. Nan nivo batay m ap fè a la, m pa kab pran chak grenn pawòl moun di pou m pran l pèsonèlman, m move, non. Okontrè, m bezwen yo. M bezwen moun sa yo pou yo vini. Èske yo gen ralbòl la vre? Èske yo vle Alò, alò, senatè, senatè, si m ap eseye analize. Tan an se pou nou met tèt nou ansanm pou nou kraze yon sistèm. De tout fason, li pa yon sekrè pou okenn moun ke tout sa n ap viv jodi a la, tout chanjman sa yo, tout pèp sa yo k ap leve kanpe a, se gras a mouvman ke nou anklannche an desanm 2023. Pèp la konprann, zye pèp la ouvè, moun Kanapevè yo sot pwouve l, moun Dèlma 95 yo, Petyonvil, Jivena, toupatou, yo pwouve ke yo konprann e ke yo vle chanjman. Yo, jodi a m kab di ke pèp ayisyen an konn ènmi an. Pèp ayisyen an konn ki moun ki pa renmen l e ki moun ki pa vle ale. Senatè, nan analiz ke m t ap fè sou ti paragraf sa a, e lè Raoul Denis Junior di sa yo, pou mwen menm, wi, sa petèt pa tradui pou di ke se sa egzakteman, men kòmsi m ta di w ou gon ekip la, epi di monchè leve pye w non. Alò menm li menm li gen espwa. Menm li, wi, e paske li gon espwa, e paske li konnen ke li di sa, epi li di kèt monchè leve pye w non, ou panse se w ap fè tèl bagay. Bagay la, paske egzakteman. N ap peri. Ou vle konsa avè m, se paske li te gen espwa ke Guy Philippe t ap vin libere bagay. Li gen espwa ke Guy Philippe rantre, bagay yo sipoze chanje. Kòmandan 2004 la vin la an 2024, li pral vin fè menm bagay yo. M konprann li. M konprann batay yo. E m di l, e dè le depa m te di l ke batay 2004 la li diferan de batay 2024 la. Batay 2004 la nou t ap fè l avèk yon sistèm, yon gouvènman kowonpi, bagay sa yo. Batay 2024 la n ap fè l kont yon sistèm vrèman reyèl kote ki gen yon anbasad tou pwisan dèyè do l. E kote jwenn yo gen tout aparèy mizè. E kèlke nèg nan k ap fè jounalis ki pa a la sòl de nèg sa yo. Se kèlke grenn ayisyen ki kanpe ki pou ap bay verite a wi. Tout lajan nan men yo, tout zam nan men yo. Yo kontwole tout tip de zam e sistèm sa. Ni lapolis, ni lame, ni mesye ak zam nan katye popilè yo. Yo kontwole tout moun. N ap mennen yon mouvman kont tout fòs sa yo. Pou nou wè si n kab sove Ayiti. Jodi a m voye yon mesaj klè bay Mesye Raoul Denis Junior, ede nou, vin rejwenn nou, vin gad bagay la, vin rantre nan mitan nou, vin mennen batay la pou l konprann konpleksite pwoblèm nan e pou l wè si l kab rale moun bò kote l tou nan sektè pa l kote l ap evolye pou l rale. Ann pa divize, ann ini. Donk se mesaj sa a m voye bay tout moun ki vrèman anvi pou chanjman an fèt. An nou chita twòp dèyè chèz, nou chita twòp nan salon lakay nou ap pale, ap voye monte, vin batay vrèman vre pou peyi a. Vin met lestomak nou anfas bal yo, vin kanpe anfas sistèm nan, vin ba yo revoke viza nou, vin ba yo atake nou pou yo tiye nou, vin ba yo anvi menase libète nou, vin ba yo pou yo trete nou de tout non, teworis, tout bagay pou Ayiti. Nou bezwen yo, nou bezwen tout moun. Nou pap divize. Mwen refize divizyon an. Ann met tèt nou ansanm. Ankò yon fwa, moun Kanapevè yo, kenbe la, kenbe fèm. Peyi a konte sou nou, mwen konte sou nou. Mèsi. Men, jis avan w ale, jis avan w ale, senatè, e m panse ke menm jan m ap panse sa, anpil moun kapab panse sa tou. Se vre ke n ap fè yon apèl a la revolisyon, n ap mande fò n batay. Men yo bezwen de bagay ki pi konkrè. Se kòmsi moun yo rete yo di kèt men y ap rele nou, y ap rele nou men m poko wè aksyon k ap mennen kote m bezwen ale a. E moun yo leve kanpe. Yo sot leve kanpe nan Kanapevè, tout moun leve kanpe e ou te mande pou moun leve kanpe, yo leve kanpe epi moun yo poko santi sa k ap fèt la toujou. Li te sipoze tonbe. Li te sipoze. Ou di sistèm nan te tonbe, senatè? Tout batay ke m ap fè, tout batay ke m ap mande, tout mande m ap mande pèp la pran devan. Kanapevè, Petyonvil, Dèlma 95, Jivena, sot montre nou yo pran devan. Yo fè l, yo te prè pou yo te fè l wi. Alò se sa, la ou fè apèl la anpil fwa moun yo, bon ou kritike sa, ou toujou ap di moun yo pa sòti, la finalman moun yo leve kanpe, yo sòti, yo tande, yo tande w, yo sòti la, yo te sòti. Wi, moun yo kanpe sou lidèchip kòmandan Samuel. E mwen menm jan m te di l depi okòmansman, mwen respekte inisyativ sa, mwen respekte mouvman sa. Kòmandan Samuel pote tout pèp sa, tout moun sa yo mete yo deyò ki pou al fè chanjman an. Men malerezman jou a, machandiz la pa delivre. Si l pa t delivre jou a, petèt yon lòt jou l ap delivre. Men, gon bagay enpòtan k fèt mèkredi, se ke pèp la vle e pèp la pre. E nou pa t ko jwenn depi 2023 ke l ap mennen an Pòtoprens, kapital la pa t janm patisipe ni kanpe, ou te toujou konn wè se Tigwav, Jeremi, Wanament, Miragwàn, e ou konprann, e Bèlans, e se zòn sa yo te wè pandan tout tan sa yo k ap kanpe, k ap batay. Men jodi a ou wè Pòtoprens kanpe, l kanpe ak anpil moun, e sistèm nan te pè, sistèm nan t ap tranble. Men la, senatè, gen moun gen dwa ap di menm bagay la, kòmantè ke Vlad t ap fè. Leve kanpe, leve kanpe, moun yo leve kanpe. Ou gen enpresyon a chak fwa n leve kanpe, gon ansanm dobstak ki toujou rive. Le ka de sa k pase mèkredi dènye, moun yo leve kanpe de fèt, men lapolis tou pa t ap rete konsa gade. Dayè w se youn nan moun ki kritik anpil anvè lapolis. Sa vle di ke se te previ ke yo t ap toujou kanpe, fè, mete barikad, mete, kòman yo rele, machin bay gaz, yo t ap toujou kanpe kont sa. Men lè nou menm nou retrakte, èske n ka di tèt nou gon moman k ap rive, p ap gen sa ankò? Kòman nou ka sipase obstak vizib, palpab sa ke n ap fè fas a li menm nan? Bon, Kòmandan Samuel jèn nan politik. Lidèchip ki t ap mennen mouvman an yo jèn nan politik, yo pa konprann yon seri de bagay nan politik ke n ka konprann pa rapò a jenès yo, yo pa abitye ak bagay sa yo. Lè m ba w garanti lapolis pa ta ka fè yon peta sou pèp la vre. Yo pa ta kab asasinen. E si yo te asasinen moun, bon, fen an t ap pi Ebyen, e kòmsi m anvi di, bon, e kòmsi senatè, m anvi di, m di, bon, genlè kesyon eta dijans yo te di a, pèp la plis brave danje a ke lidè yo. Lidè yo genlè pè eta dijans lan kanmenm. Jèn, lè yo kòmanse ba w presyon, lè sistèm sa ap ba w presyon, li ka fè w tranble, li ka fè w pise sou ou. Se yon sistèm ki piti, nou t santi l an danje. Men sistèm nan te tonbe mèkredi a. E pèp, e si yo te tire sou pèp la, sistèm sa a non sèlman li t ap tonbe, yo tout t ap viktim. Donk ou menm ou kwè yo pa t ap tire sou pèp la, yo pa t ap tire vre? Pon katouch sou pèp la. E presyon yo t ap bay? Yo pa kab. Presyon yo t ap bay? Pa gen okenn fòs ki kab. Men, tande mesye, menm an Inyon Sovyetik lè yo t ap chanje l la, devan pil mas moun yo pa t kab tire tout moun. Menm nan Sèbi, menm tout kote k fèt bagay sa yo la, e Endonezi, Sri Lanka, tout kote, gen de kantite moun ki anfas ou, ou pa ka tire sou yo amwens ke w fou. Si w tire sou yo, w ap viktim tou. Se pa gen nèg ki kamikaz isit an Ayiti. Lapolis pa ta ka fè yon katouch anplis ke sa l t ap fè a la. Voye kèk ti gaz. Afè de ap tire, y ap pral fè jenosid, sa yo pa ka. La moun y ap di mouvman an te manke yon ti Guy Philippe. Non, mwen m te toujou di l depi l kòmanse m p ap vin vòlè vedèt kòmandan Samuel. Se li ki met afè l, se yo ki met afè yo sou pye, m t ap swiv yo. E w ap wè ke m te mande tout moun mwen, tout baz, rejwenn yo. M te fè apèl tou ak tout lòt moun. Men sou lidèchip kòmandan Samuel, paske se li ak ekip li ki lanse mouvman an, e se yo ki dwe. It blows my mind that Pati a zewo ankò. E kisa l ye? Nou pa pou Gilèn la non. Nou pa pou Gilèn la non, e senatè jan m konprann nan la. M tande tout sa moun ap di. Ankò yon fwa m tande tout kritik, tout sa yo di de kòmandan Samuel. Ankò yon fwa li fasil pou moun ki pap fè anyen yo kritike. Li fasil pou moun ki pap janm met vi yo an danje kritike. Yo pa konn ki reyalite nèg la t ap viv. Yo pa konn nan kisa l te ye. Yo pa konn kisa k dwe pase. Nou pa vin la pou n di ke yon moun inosan oubyen yon moun pa inosan. Men mwen, mwen di, inisyativ ke l pran an, li bèl e l klere je pèp la, jodi a m di pèp la. Batay k ap fèt la, li pi fò ke ni ke Guy Philippe, ni ke kòmandan Samuel. Omwen je yo ouvri, yo konprann kiyès ènmi yo. Yo wè kiyès ki sistèm nan, ki reprezante sistèm nan. Nou pa kab kite sa k pase a la dekouraje nou. Se pou nou rekanpe, se pou nou reprann yon mo dòd, pou nou remet tèt nou ansanm, pou sèt fwa si lè n soti, pou okenn lidè pa kab di n fè bak. Men èske, èske, èske. Je, pa kite okenn lidè di ann kanpe. Nou p ap kanpe. Yo pa ka tire sou nou. Menm si yo ta fè yon katouch, menm si youn ta tiye 3, 4 moun, men yo tout sistèm nan ap kraze, non sèlman l ap kraze, yo tout ap viktim tou. Y ap peye ak vi yo tou. Men m ta renmen. Yon reyisit total li te ye. Pèp la reponn byen e pèp la te anvi fè chanjman. M ta renmen, m ta renmen gen enpresyon w tou sou ansanm de mezi gouvèneman pran. Ou wè ke tout leve kanpe sa a ke gouvèneman pran, mete polisye tout bagay la, sa se efè eta dijans la wi ke yo pran an. M ta renmen tande enpresyon w tou, kòman n ap kontoune sa, si n gen posiblite pou sa, ki politik ke n genyen kont sa tou. Tande, lè w pran eta dijans, ou di moun pa kab reyini, bon, dè milye, dè dizèn de milye de moun nan lari a, ki mezi gouvènman an te pran? Yo met polisye kanpe, sa vle di ke polisye ki te kanpe yo ta pral tire sou pèp la? E egare nèg yo ye? Nèg yo egare yo ye? Ou panse nèg yo ta pral wè ti pèp sa al tire? On ventèn nèg ke yo ye? Yo pa konnen tou pèp la gen dwa gen moun tou ki anvi pre anndan polis, anndan lame e nan menm anndan manifestasyon an ki pre pou defann pèp la? Nèg yo se egare yo ye? Tout se presyon, tout se yon sistèm ki pè, yon sistèm ki an agoni, k ap bay presyon, k ap fè entimidasyon. Donk se nan entimidasyon an pou nou pa pè, pou nou pa pran, se nan presyon an pou nou pa pran. Ankò yon fwa mwen di nèg Kanapevè yo, moun Petyonvil yo, moun Jivena yo, moun Dèlma 95 yo, fòk nou refè l. E sèt fwa si fò nou konnen okenn lidè pa gen dwa stope nou. N ap avanse e n ap kraze sistèm nan. Se sa l ye. E ankò yon fwa m kontan, m kontan anpil ke aprè 1 an 3 mwa, 1 an 4 mwa ke n ap di pèp la men sa k pou fèt, men kòman pou l fèt. 16 ki sot pase a pèp la reponn, pèp Pòtoprens la montre l pre e l te pre pou l kraze sistèm nan. Bon, la. Ou wè chak jou nou rive pi pre, chak jou nou pi pre kraze sistèm nan. Pwochèn fwa n ap kraze l nèt. Bon, la nou pa konn, bon m pa ka mande w quelle est la prochaine étape, se pa ou ki te lanse mouvman jan w deja presize l. Ki. Bon, men mwen menm m pral rele plizyè lidè. M gen pou m rele kòmandan Samuel, fòk mwen pale avè l. Ok. Si l vle, m ap rele l pou nou fè yon ti diskite, pou n pale. M gen pou m rele yon seri de moun ki toujou ap batay pou peyi a, tankou komisè Muscadin, tankou de nèg tankou Michel Soukar, tankou de nèg Edo Zenny, tout nèg sa yo ki di yo renmen peyi a, sèt fwa si li lè pou tout moun montre ke yo renmen peyi a. Se pa nan pale anpil sèlman, se nan òganize nou pou nou jwenn sa pou nou jwenn, pou nou repran lari ak pèp la, men sèt fwa si san ke n pa fè bak. E lè sa a, w ap wè si sistèm nan ap ka fè yon katouch. Menm yon bal, menm yon petal p ap ka fè. Bon, antouka, la se des annonces pou n gade, pou chita pale sa yo. Ou anonse w ap rele senatè Edo Zenny, Michel Soukar, otan de lòt moun pou nou gade ki desizyon k ap pran pou la pwochèn etap. Tout nèg ki di yo renmen Ayiti, tout nèg k ap ekri, Raoul Denis tou ki sot ekri la, ki montre ke l fatige, fòk nou tout chita pou nou defini yon plan. Pou nou di n ap fè batay la. Okenn nèg p ap vin kache dèyè biwo yo, met moun devan, o pou yo pa koupe viza yo, o pou yo pa mete yo nan sanksyon kont Loni, pou yo pa di e teworis yo ye. Lè w ap.